Sa enpòtan. Sa enpòtan. Tande sa byen. Tande sa byen. Nan Sòm 83, nan vèsè 2 an, vèsè 2 an, di sa byen. Men li, lènmi ou yo ap revòlte. Moun ki pa vle wè ou yo ap leve dèyè yo. Youn nan bagay ke nou fin note a, se ke Azaf pa di ke lènmi mwen yo, men Azaf di ke lènmi ou yo. Li di lènmi ou yo ap revòlte. Lènmi ou yo ap leve dèyè ou. Se ke mwen ansanm avèk ou, nou pa gen ènmi. Chak sa k mete anfas nou, y ap vin avèk Bondye. Otomatikman, yon moun chwazi fè nou ènmi, li tou vin ènmi Bondye. Otomatikman, yon moun chwazi mete avèk nou, li tou mete avèk Bondye. Se sa ki koz Azaf kontinye ap pale. Nou ap pale la toujou, e donk nan le vèsè 3, nan Sòm 83, le vèsè 3, li di pawòl sa toujou, Y ap fè konplo an kachèt sou do pèp ou a, y ap mete tèt yo ansanm sou do moun w ap pwoteje yo. M pa konn si w la kounye a. Èske w wè sa l fè la? Lè l rive dan le vèsè 3, li montre w klè ke l ap montre se avèk pèp Bondye a yo t ap mete. Epi l ap montre nan vèsè 2 an, mete avèk pèp Bondye a se mete avèk Bondye. Glwa a Dye. Yo di, Vini non, ann efase non yo pami nasyon yo, pou pèsòn pa janm chonje pèp Izrayèl la ankò. A chak fwa ke ènmi an parèt, li gen yon bagay dèyè tèt li. A chak fwa ke Bondye parèt, li gen yon bagay li vle fè, gen yon bagay dèyè tèt li. Men sa ki pi enpòtan, Lè yo atake mwen, lè yo atake ou, antanke pèp Bondye, antanke sèvant Bondye, antanke sèvitè Bondye, se avèk Bondye yo annafè. Se anfas Bondye yo mete. Alelouya! Se anfas Bondye yo mete. E lè yo mete anfas Bondye konsa, èske Bondye ap rete ak bouch li fèmen? Non! Sa fè li kòmanse, lè premye an, li kòmanse pou di, O Bondye, pa rete ak bouch ou fèmen. Si se ou yo atake, ou pa ka rete ak bouch ou fèmen. Si se avè w yo annafè, ou pa ka rete ak bouch ou fèmen. Si se avè w yo mete, ou pa ka rete ak bouch ou fèmen. Se lènmi w ki atake w, ou pa ka rete ak bouch ou fèmen. Kiyès pou y atake an? Sèvitè Bondye yo. Kilès moun Bondye ap pwoteje yo? Tande vèsè 3. Men y ap atake moun w ap pwoteje yo. Ebyen frè, ou pa ka rete ak bouch ou fèmen. Li di, Seyè, ou pa ka di sa w pa di a, si w pa di anyen nan sa, paske ènmi yo atake ènmi ou yo. Ènmi ou yo atake moun w ap pwoteje yo. M pa konn si w konprann sa. M pa konn si w santi ke w alèz nan levanjil. Ou byen nan plas kote ke w ye a, lè w ap mache avèk Leseyè. Sa fè nou byen nan prezans Bondye. Glwa a Dye mèn. Nou byen nan prezans Bondye. Nou byen lakay Leseyè. Lè n ap mache avèk Bondye. Glwa a Dye mèn. Epi salmis la ap di pawòl sa. Yo trè byen lè wè yo parèt yo gon rezon, yo gon bagay dèyè tèt yo. Ènmi an chak fwa se advèsè li ye. Li pa janm vini pou bon, toujou vini pou mal. Men sa k fè kè nou kontan, Dye li menm pa janm dò, li pa janm dòmi. Donk, dan le vèsè 5 lan, li di kwa ke yo mete tèt yo ansanm, yo fè yon sèl lide, yo dakò pou yo fè bann sou, tande byen, tande byen, tande byen, tande byen, yo, dan vèsè 5 lan, yo mete tèt yo ansanm, yo fè yon sèl lide, yo dakò pou yo fè kisa? Yo dakò pou yo kapab Fè bann sou do kilès? Sou do ou. Alelouya! Yo dakò, mete tèt yo ansanm, yo fè bann, yo dakò, mete tèt yo ansanm sou do kilès? Sou do ou. Kiyès ou sa? Kiyès ou sa? Kiyès ou sa? Sou do bon, sou do Bondye. A chak fwa ke yo dakò fè konplo, donk Bondye ap pwoteje yo, yo dakò la fè konplo sou do bon, sou do Bondye. E asireman, se Dye k ap frape yo premye. M pa konn si w konprann nan ki moman w ap pase la. M pa konn si w konprann enpòtans bon laprezans Bondye nan lè sa a. Moman espesyal wi. Yon moman Seyè pa rete ak bouch ou fèmen. Seyè pa rete san w pa di a anyen nan sa. Lènmi w yo move. Lènmi w yo ap tire flèch. Lènmi w yo Seyè. Se lènmi Bondye yo. Alelouya amen. Yo fè bann sou do ou Seyè. Tande sa byen non. Èske Bondye ka rete bra kwaze la? Non, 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 non. Li pa ka bra kwaze paske ènmi yo move. Yo ap fè bann sou do li. Kiyès sou do li? Sou do pèp Bondye a. Sou do pèp Bondye a wi. Hein? Epi sou le chan, salmis la pral di pawòl sa, epi salmis la ap di ke, donk, e, la w ap site yo kounye a la wi, e pa de li twa non, li di moun peyi Edon ansanm ak pitit pitit Ismayèl yo, moun peyi Moab ak pitit pitit Aga yo, sa se kounye a la wi, yon bann elatriye, lè l fin pa site tout nèt kounye a, epi lè kounye a li rive, hein, Donk, nan vèsè 8 lan, li di moun peyi Lasiri yo tou fè bann ak yo, yo mete fòs yo ansanm ak pitit pitit Lòt yo. Sa ki se yon bann elatriye. Yo anpil. Yo anpil. Se pa de ni twa, se ke yo anpil. Yo mete tèt yo ansanm sou do Bondye. Èske Dye ka kwaze? Fò l di yon mo kanmenm. Fò l fè kichòy kanmenm. Salmis la nan vèsè premye an, li kòmanse ap pale. Se Seyè, pa rete ak bouch ou fè, ak bouch ou fèmen. Mwen menm nan moman sa a, Seyè, m pa ka pa di yon mo, Seyè. M pa konn kisa w vle m fè pou ou nan sware a, e mwen deklare ke Bondye pa nan dosye w la. Ke Bondye fè kichòy nan dosye w la, paske ènmi ki anfas ou a, se pa avè w l ap batay, se avèk Dye l ap ba, ak Dye l ap batay. Se avèk Dye l ap ba, l ap batay. Se avèk Dye l ap goumen. E si l ap goumen avèk Dye, nou pa ka pèdi batay. Avèk Dye l ap goumen. Bondye beni w. Avèk Dye l ap goumen. Nan Apokalips 12, 7 a 8 lan, nou t ap swiv kote ke lè ou manke dragon an avèk zanj li yo mare batay nan syèl lan avèk anj Michèl, ki te gen zanj pa l tou. Sa k pase kounye a la? Pou fanm nan l ap batay la. Ap batay pou fanm nan. Men sepandan, dragon an pèdi batay. Sa ki bon nan batay la yo? Se pa nou k ap batay. Se pa nou k ap batay. Imedyatman ke ènmi an vle fè kou sou nou, Dye gentan pa, Dye gentan pale. Gloire à Dieu. Salmis la gen pawòl salmis la ap di. Epi, salmis la ap di pawòl sa, e l ap di konsa ke, e sa ou te fè Sisera ansanm ak Jaben nan ravin Kichon an, se sa pou w fè yo tou. Bondye nou aswè an, wi. Li bon pou w sonje sa Bondye fè nan pase, tande. Èske w avè m aswè an? Li bon pou w sonje sa l te fè nan tan pase. Lè w sonje bagay sa yo, sa rann ou rete avèk fèm asirans. E donk, Azaf raple Bondye sa l te fè Sisera, sa l te fè yo nan tan pase an yo. Glwa a Dye, men salmis lan raple, wi, li di konsa ke, e Seyè, e sa ou te fè, e sa ou te fè Sisera ansanm ak Jaben nan ravin Kichon an, se sa pou w fè yo tou. Ou te kraze yo nan Andò. Li di ou te kraze yo nan Andò. Ou fè kadav yo tounen kisa? Tounen fimye pou tè a. Se sa ou te fè, sa ou te fè Orèb ak Zeyèb. Tande byen wi. Se ke li kòmanse ap raple Bondye kijan l te mennen batay deja avèk Eli, avèk konbyen Eli l te batay deja, jan l kraze, jan l brize yo. Li di, Seyè, sa w te fè an, mèt mwen, chak sa l site, li di, men sa w te fè, Seyè, fè l ankò. Kounye a, li, Seyè, sa ou te fè Orèb ak Zeyèb, se sa pou w fè chèf lame yo tou. Menm jan ou te kraze Zebak ak Salmouna, se konsa pou w kraze chèf yo tou. Ke Seyè pran tout chèf, tout chèf ki kanpe anfas ou aswè a, ke Seyè mache pran tout chèf yo, tout Golyat, ke l mache pran tout Golyat, tout chèf, tout jeyan, tout jeyan ki anfas nou, ke Seyè ba tout jeyan yo, ke l pran chak jeyan yo, ke l mache pran jeyan yo, tout jeyan ki anfas ou aswè a, ke Lesyèl mache pran tout jeyan yo, ke l mache pran jeyan yo, ke l pran jeyan yo, ke l pran jeyan yo, ke l pran tout jeyan ki anfas nou. Tout jeyan, ke l pran jeyan yo. E sa fè Asaf kòmanse ap site, wi, tout jeyan ke Lesyèl te pran, tout batay ke l te genyen, jan l te mare batay jeyan yo, jan l te kraze jeyan yo. L ap mansyone, m di w talè a deja, li bon pou toujou sonje sa Bondye te fè nan tan pase, sa rete, donk rete fèm nan lafwa, nan batay w ap mennen an, rete fèm nan lafwa. Sa yo pa dekouraje. Li pou kòmanse ap egzalte Bondye w la. Seyè, men sa w te fè, ou ka fè l ankò. Ou ka fè l ankò, Seyè. Pran tout chèf yo, Seyè. Ou ka fè l ankò. Epi l kòmanse ap pale pawòl sa a avèk Leseyè. Glwa a Dye, men. Alelouya, amen. E li di, Bondye mwen, gaye yo. Li di, gaye yo, Seyè. Le vèsè 19, gaye yo tankou pousyè nan toubouyon, tankou pay van ap pote ale. Li di, gaye yo, Seyè. Li di, gaye yo. Gaye, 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 gaye yo, Seyè. O non de Jezi, gaye yo, Seyè. Bondye, gaye yo pou ou. Ay, fò Bondye ABC, fò dèfwa ou mande Bondye pou ke Bondye kapab dispèse yo, Bondye gaye yo, Bondye konfonn yo. Bondye konfonn yo. Li konfonn yo. Hein? Bondye konfonn yo, gaye yo, Seyè. E youn pa konprann sa l ap di, sa l ap fè. Yo te fè yon sèl kè, yon sèl lide, yon komen akò, li pral gaye yo. Gaye yo, de menm nan Detewonòm 28 vèsè 7. Gaye yo, o non de Jezi Kris, li gaye yo, glwa a Dye. Donk, l ap di wa ke tankou dife k ap boule nan rak bwa, tankou flanm dife k ap mache boule mòn yo, ki mande pati dèyè yo. Pati dèyè yo. E, ou pral fè foutan, ou pral mande Bondye pati dèyè yo. Ou pral mande Bondye, Bondye pati dèyè yo kounye a la. Ou pral mande Bondye pati dèyè yo. Pati dèyè yo. E nou pral di Bondye pati dèyè yo. Tankou dife k ap boule nan rak bwa, tankou flanm dife k ap mache boule mòn yo, se konsa pou ou kouri dèyè, kouri dèyè yo, Seyè. Tande byen wi. Tande byen pawòl sa wi. Tande pawòl sa wi. Nan Sòm 83 wi. Sòm 83, le vèsè 14, Sòm 83, hein, Sòm 83, vèsè 14 a kontinye a. Tankou dife k ap boule nan rak bwa, tankou flanm dife k ap mache boule mòn yo, se konsa pou ki sa? Pou kouri dèyè, kouri dèyè yo ak gwo van tan, gwo van tanpèt ou a. Misye kouri dèyè yo, kouri dèyè yo, kouri dèyè yo, Seyè, Seyè, pati dèyè yo, Seyè, pati dèyè yo, pati dèyè yo, Seyè, pati dèyè yo, Seyè, pati dèyè yo, Seyè, pati dèyè yo, Seyè, kouri dèyè yo, Seyè, kouri dèyè yo, Seyè, kouri dèyè yo, Seyè, pran van tanpèt ou a, al pran siklòn ou a, pati dèyè yo, Seyè. Pati dèyè yo, pati dèyè yo. Chak chèf, chak jeyan, met an fas ou. Se an fas Bondye ou ye, fas Bondye mete. Met an fas Bondye. Si lontan ou te konprann, lè ou met an fas ou, se avè w y ap batay, ebyen pa konprann li konsa ankò paske se pa sa li ye. Se pa sa li janm ye ditou. Moun Bondye ap pwoteje yo, se Bondye ki pran defans yo. Moun Bondye ap pwoteje yo, se li ki pran defans yo.